Kote vòlè a ye? Mwen di w kot, nan ki pozisyon vòlè a ye anndan kay la, se sa m mande w. Kisa? Bagay santi fanm frekan ansanm avè w, mwen ka m ap pale ansanm avè w, kote w, kote w vòlè a ye? Pa bouje! Retire, retire, retire sa nan tèt, retire, retire sa nan tèt ou an, ti chen, ti vòlè, retire sa nan tèt ou an. Pòdepè? Pètil. Chèf la. Moun vòlè a? Madanm fèmen dyòl ou kite polis, kite lapolis fè travay li. Pou enfòmasyon m te nan menm domèn ansanm avèk misye, m vann zouti a m bliye met chapo 2 semèn. Sa w te fè la Pòdepè? Ou konnen fò m peye lekòl pitit mwen menn. Tout sa m fè anyen pa mache. Se sa k fè m oblije vin brase dam nan wi menn. Ah Pòdepè monchè menn, pou valè lòt bagay ki genyen menn, poukisa se vòlè w chwazi vin vòlè pou al voye pitit ou lekòl mèt la? Ah monchè menn Pòdepè, ah. Chèf la, misye pap sot la kòb mwen an non. Dayè kòb la e kòb pou m al refè bouda m ye. Madanm mwen di w fèmen dan w! Sanwont santi, fèmen dan w! Ki lè dènyè ou te gen kòb ou t ap sanble pou t al fè bounda w, sa bounda w rete ansanm avè l. Chachou, men sa m avèk kòb la? Pòdepè menm fè m ta gèl pou lèspirasyon dè mouche dè moustik. Jan w prezante lalwa, m pral bay chak moun santans yo. Repatisyon ap fèt konsa, nan 70 mil dola, 1000 pou rès la mwen. Ah Chachou menn. Menm sa tou ou oblije ap fè visye ladann? Zanmi se travay mwen map fè, pwoteje e sèvi. Ou vle l ou vle l, ou pa vle l tou òltègè. Man map fè w fèmen dan w la wi menm, map fè w fèmen dan w la wi. Wap rele, wap rele vòlè pou vòlè. Lè m te di w se 2 semèn depi m te vann zouti an, m bliye metye a pou 2 semèn. Manman w sal.